sèl lwa pou n fè yon nanchon. Gen lontan n ap bouske yon lwa. Yon lwa mantal ki pou di fyète nou. Dignite pou tout frè nou yo. Dignite pou tout yon nasyon. Yon nasyon, menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. M pa wè ou, pou nou ta jwe yon ti kat nan kanton an la. Nou pa wè menm ti gason, nou pa wè menm. Monchè, jodi a la n ap wè si n ap bat yon ti kat nan kanton an la. Se sa, nèg yo kite geto a nèt wi. Monchè, m pa wè youn nan kanton an. Youn nan kanton an. Bon, depi mwen m ap bwè ti gwòg mwen, m pa janm wè youn nan kanton an. Men atoulèka frè mwen, e. Bon bagay non. Ap pran gou. Gade ti mesye yo, sa n ap fè la? Men n ap distrè nou la depi avan nou pa jwenn moun nan. N ap distrè nou la. E pa jodi a m pa pase la non. Bon, apa depi avan mon konpè, m pa janm wè w nan kanton an. Monchè e pa fòt mwen m pa gen tan. M pa gen tan. Konnen bèt pou m bay manje. Lè m maten lè w wè m leve m pran wou m al travay. Anvan m al travay, fò m pase bay bèt yo manje. Monchè. Lè m sot nan travay ankò, fò m pase mete manje devan yo anvan m rive lakay mwen. M pa gen tan, lè m rive lakay mwen, m fatige, m nik benyen, m kouche. Madanm mwen pa vle m soti tou. Mesye, mesye. Mesye, sa m wè depi Monchè, e kat n ap jwe la? Kat n ap jwe, mon konpè. Yo bat kat la, yo bat kat la. Li poko parèt sou boutèy la. Anben nou konnen ti mesye. Non monchè, on est saf tou monchè, sou boutèy la. E pa saf. Non si w di sa m pa kwè. Li poko parèt menm yon men kat li poko Nou konnen m renmen ti gwòg. Sou tafya a l parèt. Lè m parèt la m wè boutèy la pa gen ladann, m mete ladann. Nou pa ka di sa mesye. Nou pa twò saf sou li monchè. Konsa, konsa. Monchè, mon konpè. Nou konnen m renmen ti gwòg. E misye di la, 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 la. Kounya, anben, li parèt la. Kounya la, kounya la, an prè bat kat la. La bon ti mesye. Bon. Monchè. Mon konpè, sa k pase menm m pa janm tande w menm ditou nan kanton an. Monchè. M pa gen tan, m pa gen tan. Konnen n ap distrè nou, n ap distrè nou la. Monchè. Nan travay m pa gen tan. Bon jan m ye la, e nan travay m soti la, m di te m pase la. Petèt nou ka la, m a fè kèk kout kat la. Ok, ok. Jwèt pou mwen, konpè. Ok. Non, ti Sonson. M konn se vòlè w ye, mete manman an la. Non, kòman w pran ladann? Mwen kite l la, mwen kite l la. Kite l la? M ap veye w. Se mwen ki ba l kat la, mesye, se mwen, e mwen ki gen lalwa e fè tout bagay mwen avèk kat la. Men wi, an men, e sa m wè. Si se ou k ba l kat la, ti Sonson pran kat la met devan l, e vòlè l bezwen vòlè. Jwèt pou ou, jwèt pou ou, ti Sonson. M jwe deja. M ap kale ti Sonson, ti Sonson pa konnen. Ou menm sa w konnen, e mwen ki envante kat wi mwen menm. Ou ki envante kat? E fè m pa fè, m menm envante. Bon m pran sa. Ou menm pran m wè w. Mwen met atè. An, ou te pran tou? Kreten an k ap kofre. Kreten k ap kofre. Ah, ki, ah, men ou kreten la, kiyès ki kreten ankò? Kreten, ou bon m fè deja. Ah. E ou kreten, mwen menm m abitye kat. M abitye bat ou deja ti Sonson. Kreten, ou pa wè m gentan, ou pa wè m gentan fè, ou pa wè m gentan fè de twa tou. Jwèt pou ti Sonson. Ah, l resi fè yon ti zè. M resi fè yon ti zè. Kreten pa yo, kreten pa yo. Ah. Monchè, ou konnen m konn abitye bat ou deja ti Sonson. Mon konpè. Mon konpè. Monchè, yo pote m yon plent nan kanton an pou ou wi, mon konpè. File kat la non, sèl sèl kat ou ban mwen, mon konpè. E, yo pote m yon plent pou ou nan kanton an. Kòman yo pote w plent mwen? Di moun nan vòlè. Yo di moun nan vòlè. Monchè, yo di m monchè, ou pa janm dòmi nan kabann ou, se fèv ou mache nan nwit, mon konpè. E sa m tande tou m pran Non men, mon konpè, m ap di w yon pawòl. Si m granmoun, se granmoun mwen ye, m mache lè m vle. M pa gen lè m pa mache. Pase mwen menm m konnen, pa gen ankenn ti sanzave, menm ke ou tande zòn nan gen malfektè, malfektè pa ka fè m anyen nan zòn nan. Pase mwen menm, m gen de kalte priyè, m mèt kwaze avèk 10,000 òm, se pou m viktim yo. Mèt minwi ki mèt minwi, mon konpè, m kwaze avè l, m frape l atè wi. Bon m pa bezwen di w anyen ankò. Ou poko jwenn a zo grann ou? M poko jwenn toujou. Sa w di la? Ou poko jwenn a zo grann ou? Ou poko jwenn a zo grann ou w ap poze. M poko jwenn a zo grann mwen? Non. An men ti Sonson, si m poko jwenn a zo grann mwen, fè m jwenn a zo grann mwen non. Pase m konnen se yon malfektè w ye, se woulèt nan kafou w ye. Fè m jwenn a zo grann mwen. Kiyès ki woulèt nan kafou? Ou menm, bon m konnen w ti Sonson, m konnen w. W al bare m nan kafou deja. Se woulèt nan kafou w ye. Misye vin derespekte m la. E kontre l poko kontre a zo grann li. Kou l kontre a zo grann li, bon apremidi a twò chè pou yo moute l wi. Ou di pawòl la tou? Kontre ou poko kontre a zo grann ou. Kou w kontre a zo grann ou ap. M konn se de woulèt nan kafou nou ye, nan fè m kontre avèk zo grann mwen. Kounya, wè l, wè mon konpè. Bann salopri. Anben mesye. Wè l poko parèt, li poko parèt la, wè koken l vin fè. Ou pa jwe nan kat la. A pa nou di n ap fè m jwenn a zo grann mwen. Wi, m ap fè w jwenn a zo grann. Anben nou atake m. Anben n ap fè m jwenn a zo grann mwen. N ap fè w jwenn a zo grann. Ou konn se de woulèt nan kafou nou ye. Nou de a se de woulèt nan kafou nou ye. Pa gen pwoblèm. N ap fè m jwenn a zo grann mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa va, sa va. Ti kat nou. Sa va, sa va. Sa nèg fè nèg sa pa pwoblèm. Si bon pou. Sonson, ou konn sa n ap fè? Ou wè poutèt sa l di a? Li di konsa, o, se mèt minwi li ye. Nou pral m pral mare yon konplo. E sa pou n fè? M pral antre anndan kay li a. M pral kache. Sa pou n fè kè l sote? M ap demoutre l m gen grenn pase. Nou pa fè l anyen men fè n fè kè l sote. Ou konn sa n ap fè la? Nou p ap kite sa yo deyò a la non. N ap antre avè yo. N ap antre avè yo. Nou pral moutre l kisa m ye. Nou pral prepare pou misye pase. Non, kite yo, kite yo la. Nou p ap antre avè yo. Men boutèy la, nou pa ka kite l deyò. Non, ann antre ak boutèy. Nèg sa yo pa konn ki nèg ki rele m. M pral moutre yo ki nèg ki rele m. Paske m s on nèg, wè m ye la, m pa manje anyen frèt. Ok. Kounya la atò. Depi maten m poko manje anyen non, m kite nèg ya pran sa avè m la. Epi tou m gen manje lakay m. Gade byè m gen lakay mwen. Epi nèg ya pran sa avè m pou yon ti tak gwòg. Yon ti tak gwòg m bwè nan men nèg yo. Depi lè sa m wè se move nèg yo ye. Depi lè sa m wè yo gon pawòl pou yo di m, pase m pran yon ti tak gwòg, yo gentan di m yon pakèt pawòl. E yo pa t konn di m pawòl sa. M pa di yo anyen. Kèt, m gen kèk bagay pou m chache sou laptop la. M pa gen tan. Wi sa m ap bagay. Mèt kay la. Oh oh! Sa m wè nan kay mwen la? Mèt kay la. Ah, sa se yon zonbi. Mèt kay la. Ou konnen se yon grenn plen m ye, m pral moutre w. Se voye yo voye, e voye yo voye w pou mwen. M pral moutre w sa m peze. Se yon zonbi, ah, m pral moutre w sa m peze. Ti bagay sa pa ka fè m pè. Mèt kay la, mwen yo voye m vin chache m. M pral voye w ale. M pral voye w ale nan mouda moun ki voye w vini an. M pral voye w ale. M pa prale kite w non. M pa prale kite w. Ok, ok. Talè w pral wè. M pa prale kite w m ale. Kote m pase m kraze m brize, kote m pase m kraze m brize, kote m pase m kraze m brize. An w pa prale? Kote m pase m kraze m brize, kote m pase m kraze m brize. Oh oh! Men mouchwa a tonbe nan men m. Ah, byè a genlè pa bon. Mesye, rete la, ret trankil, m pral moutre w. Mesye, priyè sa yo byen chè wi. Tounen pousyè devan m. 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 Oh oh! Bon. M pral moutre w, m pral moutre w. Wè sa k ret sa, wè sa k ret sa, wè sa k ret sa.